pase nan lavi sa. Fò pa fè zanmi konfyans. Mesye oh, gade manke vin kenbe m nan fatra mesye. De lè m pase m byen jwenn yon ti 50 reyal. Kimberly, kisa w pral aprann lè w fin lekòl? M pral aprann yon metye, ki metye? Kijan patwon an revoke Jameson mesye? Moun ki pa vle travay. Sa m bay menm bòdè? Oh, sa gen la, sa gen la. Ou la menm? Sa gen la. Poze. Ou konnen jan nou te pale deja, nou te gentan yo kite tout bagay. Yo, mafya pa konsa non mesye. Nou fè m fè twòp tan kanpe la mesye. Yo, nou konn bagay la, nou konnen nou met nou menm, sa fè sa menm. Ben pale non, pale. Eben, men kote misye, kote misye. Misye ka pale. Se menm ka ban nou pwoblèm sou katye a menm. E piti sa, m rekonèt li. Ah, bon. Sisi! Patwon. Lè a rive, Sisi. Ale. M ale. Kote ti madmwazèl ou an? Men li wi. Ti madmwazèl, ou mèt rilaks. Wi. Kay la se kay pa m, depi m di w mèt rilaks. Ou konprann? Wi. Enben Sisi, m ale, Sisi. E patwon, w ale? Wi, pran swen timoun yo pou mwen. Enben dakò, pa gen pwoblèm non. Bon vwayaj. Ok Sisi. E jan m te di w la Kimberly, gon ti respè pou dam nan. Bon gason m, m ale wi gason. E bon, jan m di nou an ke m ka fè 3 jou 2 jou. Wi ok. Kim? Ou konnen pitit mwen. Men mwen menm tou m ap chanje non men ou konnen ke fò m al pran. Wi fò m al lòt bò a. Ou konprann sa vle di ke m pa ka e rete sa vle di fò m ale ou konnen tankou ke m gen kèk tan la m pa vwayaje sou m oblije pou m ale. Enben timoun, m ale timoun, m pa p rete non. Ok papa. Enben ok. Pa fè dezòd non. Enben dakò. Ouh. Se pou ta pou ta pou ta pou ta. Nou pa bezwen pè non la. Enben e kòb la, kòman kòb la ye la? Non, n ap ba w randevou men depi w fin fè misyon an la, epi vin pran kòb. Epi vin pran kòb. Ok, m pa nan pil pale. Epi vin pran kòb. M pa nan pil pale mesye. Si m ta swete aprè mesye pou se pa nou k vin anfas mwen kounya. Non, monchè, nou pa. Ok, sèlman ou mèt just voye foto a pa WhatsApp ban mwen, aprè sa misyon akonpli. Pa gen bagay cho non. M pa p rete non frè. Pa gen pwoblèm. Ya, respè. Respè. Bon, kounya se mwen chèf kay la. Se mwen, sa m di se sa. Manti, sa w di se sa. Se mwen ki gason kay la, kounye a papa m pa la, se mwen k ranplase l, se mwen ki gason kay la. Woy, anben se mwen tout sa. Tout sa, bòn nan, bòn nan pa ka fè anyen nan kay la. Tout sa, m ap di l sa pou l fè. Manti, se pa, se mwen ki gen dwa pou di sa pou l fè. Se mwen ki gason. E ou k gason. Wi. Men, se mwen ki mèt kay la, oke? Papye kay la. Papye kay la ka nan men papa l. Sa pa anyen non. Kay la pou ki moun? Pou papa m li ye, pou papa m. Pou mwen li ye tou. Èske sa deranj? Si papye kay la nan men papa m, èske sa deranj? Non, kay la se pou mwen paske se mwen ki gason kay la. Pou ou kay la e pou Elas. Kay la se pou papa m e pou mwen li ye tou. E pa gen moun t ap fè m soti nan kay la, ok? Sa m di a m fin ap sa. E tout sa mwen di se pou fèt nan kay la, ok? Mati, se mwen gason. Tout sa m di se li pou fè. Api lè m tande w pral ekri papye, ou pral di tout sa m fè nan kay la, ou pral di. Ou p ap di anyen, m ap chire papye a. Wi, chire. E dayè, wè, dayè, wè, si ou menm ou di papa m konsa ke mwen, m ap trete moun sa yo nan kay la mal. Mwen avè w se de zò m pèdi, m p ap konn ni frè m ni sè m, ok? Manti w ap fè. O o, manti, tann lè l fèt pou w wè. Kot pitit fi m nan? Men mwen, manman. Wè kòman fredi di m ka fè lekòl tou. Ou konnen, manman, se konsa lavi a ye wi. Pran kouraj. Retire kò w nan tab la, oh oh! Kay sa e pou w ak manman w li ye? Pa di w mirak. Depi talè m vin la, l gade m tankou yon bagay li pile wi. Men sa ti pitit la fè w konsa w ap pouse l konsa? Sa l fè w? Ou pa vle wè l la? Tab la si l pete ladan l, kòman m ap fè santi l? Oh oh, gade mirak. Epi tou kay sa e pou mwen li ye, mwen k dirije l, ok? Ou pa ka pouse pitit la pa fè w anyen, depi lè pitit la vin la, ou pa vle wè li. Talè w al mennen grann ou nan kay la twòp papa w. Se lavi ap mande sa. Manman, pran kouraj konsa lavi a se konsa l ye, fò w pran imilyasyon ladan l wi pou rive. Enben w konnen pitit fi m, aprezi m paske w konnen m bezwen pouse w lekòl la pou w ka tèmine lekòl la. Wi manman. Sa fè m vin renmen w plis chak jou. Men pa gen pwoblèm, n ap reziye nou a sa, tout sa k rive n ap reziye nou paske m bezwen pou w fin lekòl la pou w ka yon moun demen si Dye vle. Dakò manman. Enben oke pitit. Ayayay! Dat m pa wè mennen lèlè. Bèl ti flè sa, bèl ti flè sa pou mennen lèlè. Sa fè kèk jou la m pa wè. Ey mesye, m pale w. Sa w gen? Bon m rele w wap vin di m sa k genyen menn. Avanse sou mwen. Kòman pa kwaze a polisye a? Polisye. Bòn nouvèl pou nou, gon feyton ki pral vini la, map mande nou silvouplè abòne a chanèl la, pataje live la, pataje live la silvouplè silvouplè. Bonjou bonswa sa pral depan de lè ke nap gade videyo a si se maten m di w bonjou si se aswè m di w bonswa map envite nou tout al abòne avèk chanèl komedyen pa nou like videyo yo aprè al lè nou lage pou kapab toujou wè videyo yo mèsi. Se Dafka, map mande pou nou abòne avèk chanèl komedyen pa nou an, pataje, like, kòmante epi tou toujou kikre epi tou lè w voye videyo a epi tou pataje li epi tou like videyo a epi tou share. Bonswa bonjou fanatik mwen yo sa depan de lè nap gade videyo a mwen se atis Milanda mwen pase di nou. Abòne avèk chanèl Komedyen Pa Nou. Pataje videyo, kòmante, ban nou yon ti like. Se konsa nou ka ede chanèl la avanse. Tchao. Bonswa fanatik mwen yo, mwen se Lerly e m byen kontan pou lè n ap gade videyo m yo pou nou kòmante m e m swete nou pou n al pataje, kite yon like. M panse n ap jwenn bon bagay tou, bon feyton. M panse si nou ban m kouraj tou, m ap lage bon bagay pou nou. Yes. Kòman nou ye fanatik mwen yo? Nou se Charlson. Pa bliye al abòne Komedyen Pa Nou. Like paj la, kòmante. E si w bezwen plis enfòmasyon, like li paske pral gen yon bagay pral sòti la. Se abòne, kòmante, like, lè fini, tchao!